Jodi an, se toujou menm plezi lan pou ke nou antre lakay ou, zanmi telespektatè, avèk yon envite chak jou, Bondye mete pou nou diskite avèk yo otou de sa k ap pase lakay nou an Ayiti, swa kesyon politik, sitiyasyon peyi an ki mete an je yon pakèt, m kapab di, mete anpil, anpil difikilte pou moun ki ap viv la a konprann jan peyi an li menm li ap evolye jodi an. Nou pral pale avèk, donk, Daniel Samedi, l'homme de la Grand'Anse, presizeman de la circonscription de Roseau. Donk, avèk li menm, nou pral pale de nouvèl sikonskripsyon sa a, yon nouvèl komin nan depatman Grandans lan. Kisa ki an pèspektiv, li te nan eleksyon, kòman sa evolye? Donk, kandida a la depitasyon, Daniel Samedi, nou salye w, nou kontan pou n avèk ou nan ribrik Louvri je jodi a. Mwen salye w Diomède, mwen salye tout telespektatè, telespektatris Tele Megasta. Mwen salye tou tout kominote wozlèz la ki twouve l nenpòt kote sou teritwa nasyonal la, ensi ke tout pèp ayisyen an e militan politik yo an patikilye. Trè jèn kandida, donk kote sa sòti? S on rèv oubyen on bagay jodi a li ponn nan tèt Daniel? S on rèv n ap karese depi lontan. E pa lefèt ke nou se jèn gason, jèn entèlektyèl k ap fè politik, donk nou lite a plizyè repriz avèk de kandida. E sa ke nou toujou atann yo, se pa yo menm nou toujou jwenn. Donk nan sans sa, nou manifeste dezi nou menm pou nou te pote nou kandida, e non fason pou nou t al wè kisa lakay nou merite e kisa nou kapab ede l jwenn. Premye fwa w kandida? Wi, wi. Ok. Eksperyans lan bòn, movèz pa rapò ak eleksyon 9 dawout yo? Nòmalman se yon trè bòn eksperyans politik paske jodi a se nou ki te kandida e pa rapò avèk lòt eksperyans ke nou te konnen ayè lòske nou te konn ap travay avèk moun, men jounen jodi a nou gon lòt eksperyans. Men eksperyans lan, li bòn paske nou patisipe ladan l, men li movè pa rapò avèk jan l pase a. Ok. Kidonk la ou gen de bagay plizoumwen ou note, ou repwoche, ou kritike swa Konsèy Elektoral Pwovizwa lan, swa gouvèneman ayisyen an. Kisa presizeman? Egzakteman, si n ap kritike, n ap kritike sistèm nan depi nan kòmansman jiskaske nou rive kote nou ye jounen jodi an la. Paske dekrè lwa elektoral la, li kòmanse vyole depi nan kòmansman jiska jounen jodi. E si n pral gade kontinite vyolasyon an, w ap wè jiskaprezan, rezilta definitif yo poko janm bay. E kisa k koz ki fè jounen jodi an, rezilta sa yo, Kidonk dat yo pa respekte. Yo poko janm bay. Sa vle di dat yo pa janm respekte. Donk si depi nan kòmansman dekrè a l ap vyole, donk jouk jounen jodi an n ap kontinye vyole dekrè a, èske nou menm tou nou ka louvri je n sou sa k pral vini 25 oktòb la? Jan m konprann nan la, ou se yon viktim de dènye eleksyon yo oubyen sa n ka di? An reyalite mwen se yon viktim paske depatman Grandans lan pa t gen eleksyon. E sesi, konseyè Mengual li fè deklarasyon an avèk bouch li, donk yon deklarasyon a loral, e ke l pa dokimante. Bon, m p ap fin di l te viktim, se li k konnen l te viktim paske se li k te la. Ah, ok. Donk mwen menm m pa t lè yo t ap travay avèk li, m pa ka di l te viktim. Men sof ke li pa dokimante enfòmasyon ki te pase nan depatman an voye nan CEP a, ki pèmèt nèg yo fèmen je yo sou depatman Grandans, ki viktim de eleksyon an jan l sot pase a. Men jan w di m nan la a, nou p ap di l konplis, men finalman, si l te la kòm konseye elektoral, anpil moun di yo frape l, yo te agrese l nan depatman Grandans, e jodi an ou di nou ke li pa t vrèman, kòmsi li pa t enbi de sa k pase anba a, oubyen movèz enfòmasyon ke l bay. Li te la, mwen menm m di w m pa pral di ke yo te frape l paske m pa t la lè yo t ap frape l. Ou pa kwè? M pa kwè, paske m pa t la. Men sof ke li te la, li te wè tout pwosesis yo, li te kriye di eleksyon an gate, men se men ki pati k ap gate l ke m p ap repete pou li, men l pa t dokimante yo voye yo nan CEP ki pèmèt nou menm n ap sibi sa n ap sibi. Pa t gen swivi. Pa gen swivi jiskaprezan. Se kèk kandida ki ap konteste ki petèt si nèg yo gen vle fè yon bagay, y a refè eleksyon nan depatman. Jodi an, ou menm kòm jèn kandida, premye eksperyans ou, Wozo se yon komin ki apèn rantre nan ran dè komin pou depatman Grandans lan. Èske nou kapab di ou te youn nan moun ki mye plase pou te gen eleksyon yo? Ann pa di Wozo li fenk komin. Non, li te, alò li te Koray Wozo. Li te Koray Wozo, li te nan yon sikonskripsyon de komin. Alò li vin sikonskripsyon inik. Men nan sikonskripsyon inik lan ki ta pral bay premye pitit li, e ke mwen menm m te youn nan kandida ki te mye plase nan tout faz de preparasyon tèren yo pou nou te vin depite Wozo, ki malerezman jan konjonkti politik lan te vin vire, ki pèmèt nou menm nou tonbe nan lo a, jan ke yo deside bay rezilta. Gen anpil moun ki di pa t rezilta. Ou rele rezilta ou menm. Sa vle di kisa? Bon, kanmenm m rele l rezilta, menm lè se yon trak, paske an reyalite, lè w ap bay rezilta, si w ap gade jan konsèy la te di y ap bay rezilta a, lè yo fin bay konferans de près la, yo dwe al pran l sou sit lan. E mwen menm tou m kouri moute sou sit, m pa ka moute. Lè m vin resi jwenn li an, se yon dokiman ke m jwenn. Kisa k parafye ki montre ke li egal? Donk m panse yon rezilta ta sipoze gen omwen 5 sinyati sou 9. Kòrèk. Pou l kòrèk. Jiska prezan m konsidere l kòm yon trak. Men kanmenm yo te bay yon rezilta paske yo lage l. Jodi an, nan ki kan ou kanpe? Ou nan tout moun ki nan lari an k ap manifeste, mande anilasyon eleksyon, arestasyon manb konsèy, demisyon manb konsèy e di gouvèneman ayisyen? Ki kote w ye? Depi lè eleksyon an fin pase jan l pase a, mwen te anndan yon kowalisyon avèk kèlke lòt kandida ki sòti nan sikonskripsyon Wozo a. Nou te anviwon nou 10 sou 14 ki te fòme yon kowalisyon pou n te ekri CEP a pou n te di men ki deriv ki te pase anndan sikonskripsyon an, ke malerezman jiskaprezan pa janm gen anyen ki di ladan l. Men nan andeyò de kowalisyon kandida sa a, nou anndan lòt estrikti politik ki wè ke sitiyasyon yo pa t bon e ke ki ap mande demisyon CEP sa a, demisyon gouvènman an. Mwen menm mwen bò kote yo, paske lakay mwen pa t gen eleksyon e n ap mande anilasyon eleksyon sa a san kondisyon anndan komin Wozo. Men gen de moun wi m wè w rejwenn, semèn dènyè m t ap gade ou sou televizyon avèk plizyè kòlèg e ki ap mande non sèlman anilasyon, men k ap mande tou pou ta gen tranzisyon. Se pral yon bòn ide pou Ayiti jodi a? Nou konnen deja kisa tranzisyon konn pote pou Ayiti. Men, jan w te wè m nan, anndan RENACI, ki se Rezo Nasyonal dè Kandida Enskri, se yon gwoup kandida ki te mete tèt yo ansanm imedyatman yo fin enskri an avril pou te kòmanse deklare vyolasyon dekrè lwa elektoral la. Mwen anndan ankò Fwon Nasyonal Ayisyen, ki se yon lòt estrikti politik ki regwoupe plis d'une cinquantaine politik, samdi swa ki te 8 out devan CEP a, lòske te gen pwoblèm manda. Mwen menm mwen vin rejwenn yo paske pati politik ke m te ladan l lan, li entegre anndan sistèm nan e yo regwoupe d'autres candidats, ebyen mwen menm mwen anndan Fwon Nasyonal Ayisyen, anndan RENACI ki ap mande anilasyon eleksyon an, menm jan tout lòt sektè yo ap mande anilasyon eleksyon sa a anndan komin nan. Jodi an, donk jan tout moun rele l la depite, se sa, kandida ou ankò, piske ou poko konn kote w gad, men si tout fwa eleksyon yo anile e KEP an deja gen evalyasyon l ap fè nan tout kote, li deside pou ke l repanse, li rebat kat lan pou ta fè yon dezyèm tou avèk eleksyon prezidansyèl yo. Ou menm, ou panse se yon bòn ide ou di mwens ou swete eleksyon jeneral? KEP sa a poko gen kredibilite pou fè eleksyon. Si l te gen kredibilite ansanm avèk gouvènman, sa k sot pase a pa li k t ap pase. Èske n pa t gentan wè sa avan? Bon, e si m pa pral repete sa Obon te di, pou l te di yo te deja nan lari a, se li ki te fè yo antre. Sof ke fòk yo pwouve ke yo pa gen kredibilite pou yo fè eleksyon. E eleksyon 25 oktòb ki pral vini la yo swadizan di vle fè a, yo pa ka fè l. Kòman sa? Mentnan, si yo te ka fè l, m pa kwè yo ta pral chita avèk kandida laprezidans yo pou yo mande yo ide sou kesyon kolektivite teritoryal ke yo pa vle fè ansanm. Sou kisa nou ka Donk, ki pral yon kòd mare pou yo ke yo p ap ka demare l. Nou pral debouche sou kisa la a? Donk, nou menm, an reyalite, jan ke tout lòt estrikti yo ap mande l la, n ap mande anilasyon an e eleksyon jeneral. Ok, m konprann. Sitiyasyon peyi a jodi a, nou wè chak jou se moun k ap mouri, si l pa aksidan vwati. Jeremi finalman se yon kote la, prèske chak jou gen yon aksidan, moun ap mouri. Lè l pa aksidan, se ensekirite kote yo tire moun. Jodi a nou gen Godson Orélus, chèf de lapolis ki rekondwi pa dekrè prezidansyèl. Donk, ou menm ou de avi sa, kòman ou pataje opinyon sa? Nan kad aksidan yo, lakay mwen fenk sot viktim la, paske gen yon gwoup moun ki fè aksidan Gomye e ki aktyèlman ap pran swen nan lopital Sent Antwàn Jeremi. E nou gade nan tout lòt aksidan yo ankò, yè lendi aprè midi an la genyen 2 polisye ki tonbe Site Solèy, ki swadizan la pou ban nou sekirite. Douya, presizeman. Donk nan Douya. Donk si yo la pou yo ban nou sekirite, yo menm y ap tonbe, vwa pou nou menm ki pa gen anyen nan men nou ki pou ban nou sekirite. E rekondwi Godson, li vini nan kad defèt e Martelly ap pwone anndan peyi an. Paske li te di li t ap pran sèl dekrè ki te pou reyalize eleksyon, ann gade depi lò ki valè dekrè ke li gentan pran. M pa gen pwoblèm avèk rekondwi Godson Orélus, paske peyi a pa ka rete san sekirite. Men nan kounye a se Godson ki pral chanje fizi l zepòl pou l wè kòman sekirite a kapab retabli e ke tout moun kapab viv an bòn sekirite. Eske ou menm kòm kandida ou pa gen anpil enkyetid sou dènye moman yo la a, sou kisa Ayiti ka debouche? Paske gen anpil soupson wi, gen moun ki di nan wout n ap pran la a, nou sanble avèk yon Bagdad 2, eske nou ka pran kou sa yo ankò? m pa pral pwone malè, paske m pa yon pwofèt de malè. M pa pral di men sa k sipoze fèt, men sof ke nou menm, antanke jèn kad anndan peyi an, nou vle pou nèg yo repanse bagay yo e fè bagay yon lòt jan, pou nou menm ki te vle sove diyite peyi sa, t al nan eleksyon pou n wè kisa n te ka fè pou n gen yon lòt sosyete. Èske nou ka pale tout politik sa yo, nou pa di Wozo kisa li genyen kòm potansyalite, kisa yon moun ka atann de Wozo? Si ou menm pwochènman ou ta depite finalman, kisa w ka pote kòm apò e mete Wozo efektivman sou de pye militè li pou ke nan depatman Grandans lè n ap pale de vil Jeremi, n ap pale de Koray, Pestel, men Wozo nou still an grant manchèt. Ok. Wozo fè pati youn nan 12 komin ki genyen nan Grandans yo. Donk, prensipalman awondisman Koray. E pa rapò avèk kote nou plase, nou se pòt rantre chèflye depatman an. Men, si w gade kòman Wozo ye, nou se youn nan komin ki pi mal anndan depatman an. Mwen menm m te bay tèt mwen misyon pou m t al wè kòman nan jou k ap vini yo, sou rèy pa m nan, Wozo kapab gon ale mye. Paske nou gen anpil kote a eksplwate. Nou gen anpil richès. E lè n ap gade ral Gomye, lòske w ap pase Gomye pou w desann lavil Jeremi. Anpil bèl plaj, nou gen anpil bèl plaj la ki te kapab eksplwate. Nou gen yon bèl espas touristik avèk yon lanmè ki ap gaspiye. Nou gen fwi tou, gen mango, gen veritab, gen nou gen tout kalite bagay anndan Wozo. Men sof ke nou pa gen moun ki pou ede n eksplwate yo, nou pa gen okenn kote nou ka ale avè yo si nou menm antanke jèn ki soti anndan depatman an, nou pa pran bagay yo oserye, nou pa chanje fizi n zepòl pou n di lakay se lakay, nou tout ki te kite lakay pou yon rezon oubyen pou yon lòt, sitou anpil moun ki kite zòn sa yo se vin Pòtoprens poutèt kesyon detid, paske lakay nou menm yon bon lekòl pwofesyonèl nou pa genyen, nou pa menm gen yon bon lekòl ki rive o nivo filo. Donk, kòman ou pral di yon jèn ki ap viv anndan komin nan pou l pa kite l lè l rive nan yon nivo? Men nou menm nou vle sitiyasyon sa yo pa rekòmanse. Anndan lakay nou, nou gen lekòl ki serye, lekòl ki konpetan e ke jèn sa yo pa deplase nenpòt kòman pou yo vin pa regle lòt aksyon deyò pou fè yo pale komin nan mal. Nou menm nou te bay tèt nou misyon pou n t al travay pou n te fè valè lakay nou, pou n te pèmèt jèn ki ap leve yo jwenn ankadreman. Si toutfwa ou pa ta depite komin nan, donk ou ka rete on sitwayen, èske ou prè pou toujou pote apò a nenpòt moun ki ta nan komin sa a, rèv, vizyon ou te genyen yo pou ede yo chanje Wozo? E jiskaprezan n ap travay sou dè zatou. E si eleksyon fèt, eleksyon pa fèt, eleksyon fèt nou pral nan eleksyon, eleksyon pa fèt, nou pa pral di ke nou se movè pèdan, men nou pral travay pou n wè sa ke nou te gen kòm vizyon yo, kòman lakay nou kapab toujou benefisye yo. Sur le plan socio-éducatif et professionnel. Jodi an, ou menm kòm jèn, ou toujou ap viv Wozo. Konsta ke ou fè yo la a, se yon bagay nou ka fè nan 1 an, nan 5 an, ou di mwens nan konbyen ane ou ka bay tèt ou misyon pou ke nou di ansanm avèk kolektivite, avèk le gouvèneman ayisyen, nou ka chanje sa n ap pale Wozo pa genyen pwoblèm lekòl, pwoblèm yon bon lise, pa genyen Wozo, kisa n ka fè? Nòmalman, pwoblèm sa yo, yo se pwoblèm a lon tèm. Yo pa pwoblèm a kou tèm. E si n ta pral chèche yon pwoblèm a kou tèm pou Wozo, se te bay moun yo posiblite pou yo jwenn dlo potab pou yo bwè, se te bay moun yo posiblite pou yo jwenn swen sante. Se sa yo t ap mete a kou tèm. Pale m de dlo potab, Daniel. Nou konnen Wozo se yon kote ki benyen ak dlo. Èske DINEPA pa entegre espas sa a pou ta di men kisa n ap fè pou n dlo trete, dlo k ap gaspiye Wozo yo, yo trete epi al jwenn popilasyon an? Si w fon pase Wozo, ou di mwens menm si se nan machin ou ta ye ou t ap pase Wozo, ou t ap wè sa k ap pase. Kesyon dlo potab la, nou pa genyen l. E moun ki pral nan dlo yo, ou ta gade pou w wè ki valè kilomèt moun sa yo ap bat pou y al pran yon ti dlo nan yon fason pou yo kapab sove lavi yo. Sa vle di Wozo, pi gwo pwoblèm nou la, si m ap pale de ka ijan, se dlo potab, kondisyon de sante. Kidonk nou pa gen yon bon dispansè, yon bon lopital. Nou pa gen yon bon dispansè. Nou pa gen yon bon dispansè. Te kwè moun yo pale, depatman Grandans lan, li benefisye anpil de bagay nan kesyon sante. Depatman Grandans benefisye sou le plan sante? Bon, pwobableman l ka benefisye, men m pa wè yo. Poukisa? Men èske se moun yo se nan radyo y ap voye moute oubyen kòman sa? Poukisa lè yon ka rive, kèlkeswa kote l te rive anndan depatman an, rive nan pi gwo lopital jeneral nou gen ki se Sentantwàn, yo oblije transfere moun sa yo Okay pou l al pran swen sante? Men si gen de demach ki fèt sou le plan sante, m pa kwè moun sa yo ta oblije transfere Okay pou y al pran swen sante. Mwen se sa ki ban m pi gwo pwoblèm. Lè yon jèn lakay mwen gen yon pwoblèm, li gen yon frakti kèlkonk, petèt li gen dwa tonbe sou moto oubyen li tonbe sou yon bagay kèlkonk, li gen yon frakti, rive Jeremi, se Okay pou yo transfere l. Donk kote kondisyon sante a? Se tout depatman nèt ki an feblès. Jodi an, an dènye lye, kisa ou swete fèt? pou sitiyasyon peyi a chanje, presizeman depatman Grandans e Wozo an patikilye? Nòmalman mwen m ap mande se nèg ki kandida jounen jodi a yo, si tout fwa yo ta rive nan palman an, yo ta rive kèlkeswa kote yo rive a nan kolektivite teritoryal yo, pou y al gade pou yo wè kisa yo kapab pote pou Grandans, se pa al gade sou kesyon de pòch, men ann gade sou enterè kominote a. Mwen menm m wè enterè kominote a, paske Wozo manke yon pakèt bagay e depatman li manke yon pakèt bagay. Donk, ke moun yo pran e chanje fizi yo zepòl pou yo wè kòman sistèm nan kapab chanje anndan depatman an. Jodi an rive demen, w ap nan lari an, w ap pral manifeste? Nou toujou nan lari a, bò kote tout lòt sektè ki ap manifeste yo, paske nou menm, pwen fò a, se depa CEP a, e jounen jodi an, nou antre gouvènman ladan ki p ap regle anyen serye. Mèsi Daniel Samedi, kandida pòs depite komin Dè Wozo, ki se yon komin, yon sikonskripsyon ki te jimle avèk Koray Wozo, men jodi an ki pou kont li, ki inik. Enben, Samedi Daniel fè nou konnen li pral batay darachpye pou wè kòman yo ka rive chanje komin nan, pèmèt li gen swen de sante, pèmèt gen bon lekòl pou timoun yo, piske depatman Grandans, la cité des poètes, donk fòk omwen nou valorize sa ke nou ye a. Egzakteman. Ebyen, mwen menm li rete pou m di w mèsi. Li rete pou m di militan politik yo ki kwè peyi a ka chanje, ki pa kwè nan sistèm sa a ki la jounen jodi an, kontinye mobilize nan lari an, paske se lari a ki se pòt la, se li pou n kontinye frape pou n jwenn yon kote pou nou pase. Nan lapè. Nan lapè. Mèsi. Youn pou lòt.